Bonjou, bonswa, medam, mesye. Nou vini pou nou kontinye fè ti koze sou pwoblèm e sou solisyon Ayiti. Depi kilè ke pwoblèm Ayiti kòmanse? Pwoblèm Ayiti kòmanse depi 1803, 1804. Ayiti kreye yon pwoblèm pou kominote entènasyonal lan paske l pran endepandans li kòm ti nèg nwè. Li kreye yon pwoblèm pou gran peyi yo, pou gran blan yo. Gran blan yo te reyini, yo te di ke n ap fè Ayiti kwit nan pwòp ji li. Sela vle di ke se grès kochon an pou ki kwit kochon an. Lè ke nou rive apre kèlke santèn dane, kisa yo di? Yo di ke pwoblèm Ayiti se pwoblèm Ayisyen, se Ayisyen pou ki rezoud pwoblèm nan. Sa sa vle di ke pwoblèm nèg nwè yo se pwoblèm peyi Dayiti, se pa pwoblèm blan ke l ye. Nèg yo, lè Ayiti fin pran endepandans yo, yo pran pwoblèm ke Ayiti kreye pou yo an, yo fè yon estrateji, yo lage pwoblèm nan an Ayiti, yo fè Ayiti eritye oubyen ap viv pwoblèm ke l te kreye an. Kòm ti nèg nwè, li pa t sipoze pran endepandans li. Se la, depi la ke nou wè ke pwoblèm Ayiti kòmanse, nou dwe konprann sa. Pwoblèm nèg nwè, se pa pwoblèm blan. Sa vle di ke toutotan ke nou chita sou ti chèz nou, n ap di n ap tann blan an vini pou blan ede nou soti nan pwoblèm nan, nou p ap janm soti. On pwoblèm ke nou te kreye, on pwoblèm apre ke nou te fin kreye, nou achte li, nou peye Lafrans dè bilyon dola pou l rekonèt endepandans nou. Depi lè sa, se jwe gran blan yo, gwo peyi yo ap jwe avèk nou. An nou panse byen, ti pwoblèm sa a Ayiti genyen, de twa gang a sandal, avèk chòt sou yo, mayo sou yo, mal manje, mal dòmi, ou panse se pou yon pwoblèm ki te ka rezoud nan kèlke zè si kominote entènasyonal lan te vle ede nou vre. Sa moutre nou trè byen ke yo p ap ede nou. Gen peyi ki byen lwen avèk Etazini, yo resevwa dè santèn de bilyon dola, tout sòt de zam, tout sòt de misil pou yo pwoteje tèt yo. Nou menm ki la a de twa zèdtan avèk Etazini, lè y ap ban nou èd, yo voye de twa bis jòn, school bus yo, tankou se lekòl nou prale, yo ban nou 15 djip, djip pou moun kouri, se pa bagay ki ka al nan lagè oubyen al goumen, se djip nòmal pou moun nan friz pou l ap kondwi. Y ap jwe avè nou, toutotan ke nou vle fè yon bwi, lè sa w tande, o entèl di, l ap, yo kò pral chita, yo pral fè yon reyinyon nan 2 mwa pou yo wè si Loni va antre an Ayiti. Apre sa, tout bagay fè frèt. Se yon jwèt e yo mete ansanm avèk nèg ayisyen yo. Se sa k ap jwe an Ayiti. Se yon foutbòl k ap jwe. Si nou panse ke blan an ap soti lakay li pou l vin ede nou, nou fin rive. Nou pa ofri anyen. Kisa nou ofri blan an? Se yon sèl bagay nou ofri, fòk nou pa pè pale li. Se kritike nou kritike. De peyi, gen lòt peyi ki fè ti èd pou nou wi, men de peyi ki ede nou, I mean ki kreye pwoblèm e ki ede nou, se Lèzetazini avèk Sendomeng, se de peyi sa yo nou pi kritike. Nèg ayisyen yo mete, nèg ki filozòf yo, yo mete lan tèt nèg ki pa filozòf yo, ke Sendomeng a nenpòt entansyon li, se pou l okipe Ayiti. Nou menm ki nèg sòt, nou aji tankou moun fou, non nou pa vle Sendomeng an bagay, nou pa vle dis, nou pa vle dat. Pandansetan, tout kòb yo se Sendomeng yo mete li, tout biznis yo se Sendomeng yo fè li, tout gwo makèt, gwo kay, gwo rizòt, se lan Sendomeng yo envesti. Yo envesti an total prèske 2 bilyon dola lan biznis Sendomeng pou yo devlope Sendomeng. Men lè yo an Ayiti, yo di w Sendomeng gen pou okipe nou, an nou rayi Sendomeng, an nou fè dis, an nou fè dat. Se pa lave m ap lave Sendomeng non. Se pa netwaye m ap netwaye l, se pa blanchi m ap blanchi l non, men se yon reyalite m ap ban nou. Y ap fè nou rayi vwazen nou, pandansetan se kay vwazen an yo envesti, yo fè kay, yo fè biznis, yo fè tout bagay, kòb yo labank, yo fè ponp gazolin, yo fè tout bagay. Men lè yo dèyè mikwo oubyen yo dèyè network, y ap pale, yo sou Facebook, yo tout bagay, y ap di w jan Sendomeng pa bon. Menm jan an, y ap di w jan Etazini pa bon. Y ap kriye pou viza. Y ap kriye pou rezidans. Se sa k fè blan an konn sa, anvan pale l di li sispann viza yo. Paske l konnen y ap kriye pou viza. E li konnen tout vòlè yo, paske se lakay li yo mete anpil kòb tou. Oubyen pi fò kòb yo. Men pandansetan, y ap di w ameriken dis, ameriken dat. Se premye peyi, Ayiti, ke mwen konnen, ki anba bèf lan, l ap tete vach lan, l ap tete, l ap bwè lèt. Lè fin gen men longè yon ponya nan men l, l ap pike l pou l touye l. San ke l pa rann li kont, si bèf lan mouri, li p ap jwenn lèt ankò pou l bwè. Ou wè jan nou sòt, ou wè jan nou egare. Pandansetan, yon lòt pòsyon ap di y ap tann blan vin ede yo avèk gang. Kote blan ap vin ede nou avèk gang? Gade pou wè tann dat nou genyen gang lakay nou, tann dat nou genyen gang lakay nou, yo pa fè anyen. Se yon pwoblèm ki t ap pran inèdtan, dezèdtan pou yo rezoud. Si yo te vle ke Ayiti, Ayisyen rezoud pwoblèm Ayiti, yo t ap ede Ayiti, ede polis, ede ti kras lame ke w genyen an, ba yo zam, ba yo bagay, fè y al goumen kontre gang yo. Lè sa a, se Ayiti, se Ayisyen k ap rezoud pwoblèm Ayiti an. Men si se lan pawòl, gade pou wè, se lan pawòl yo di. Yo kapab di lan 4, 5, 6 mwa ankò, y ap ba w èd de 1 milyon dola. Y ap bay polis ayisyèn yon èd de 1 milyon dola pou l konbat gang, whatever. Ou wè bagay la? Pandansetan, dirèkteman, y ap voye 14 bilyon, y ap voye 50 bilyon nan lòt peyi. Ou menm yo di w lan 2, 3, 4, 5 oubyen 6 mwa, y a wè si y a ba w 1 milyon dola pou konbat gang. Poukisa ke yo pa ba w zam, yo pa ba w bon zam, yo pa ba w bon tank, yo pa ba w bon bagay, bon elikoptè pou ale detwi gang yo? Lè sa a, ou t ap ede pèp ayisyen e se yo menm ki t ap rezoud pwoblèm nan. Men lè nou chita, n ap di ke pwoblèm Ayiti se pwoblèm ayisyen ke l ye, n ap ede polis nasyonal pou dechouke gang yo e nou pa ba yo anyen. A kisa ke y ap dechouke l? E nou konnen trè byen ke chèf gang yo, moun ki sipòte gang yo, se gouvènman ayisyen. Se gran nèg ayisyen. Se nèg ki gen lanmen yo ki sipòte yo. Nèg ki genyen dè milyon dola lakay nou. Nèg ki genyen biznis lakay nou. Nèg ki genyen dè milyon dola kay Sendomeng. Nèg ki genyen gwo biznis, gwo kay Sendomeng. Chak vandredi yo travèse fwontyè an, y al byen viv. Lè lendi, madi yo retounen nan malpwòpte yo vin pran sant fatra. Si se vre nou te vle ede Ayiti, nou t ap ba yo bon zam, bon cha, bon elikoptè pou y ale fè fas avèk gang yo, lè sa a nou t ap wè ke Ayisyen t ap rezoud pwoblèm Ayiti. Men lè nou chita se pawòl n ap di. Se jwe n ap jwe avèk on pèp. 13, 14, 15, 16 milyon moun, lavi moun se jwe n ap jwe avè li. Pou ki rezon? Paske 1803, Ayiti te fè erè an. 1803 oubyen rele l 1804. Poukisa m di 2 dat sa a? Yo di ke Ayiti pran endepandans li an 1803. Men se premye janvye 1804 yo rekonèt sou papye kòm endepandans Dayiti. Se sa k fè m toujou ap di 2 dat sa yo. Se pi gwo erè ke l te fè, ki fè ke blan an ap maspinen l konsa, ap jwe avè l tankou yon balon foutbòl, y ap fè pas avè l. E sa k fè blan kapab fè tout sa, se paske l genyen dè Ayisyen patripòch ki aksepte fè li. Ke yo bay pozisyon nan gouvènman an pou ki ede yo maspinen peyi Dayiti, pèp ayisyen. Pa ret tann blan ap vin ede nou. Se foutbòl y ap jwe avè nou. Pa espere ke gouvènman yo, m ap pale gouvènman ayisyen an, ap ede nou pou nou rezoud lan kriz lan. Men nou mèt gade! Se paske nou enbesil, se paske nou sòt, pèp ayisyen, nou pa revòlte deja. Paske tout kondisyon yo reyini pou nou ta revòlte, nou pa revòlte. Gade pou w wè. Kisa Ariel Henry ap fè ou ap di pou rezoud kriz lan? Lè kriz lan la, li pi bon pou yo, yo fè plis tan. Kòman pou yo ta fè rezoud li? Gade pou nou wè. Gade sa k ap pase Kafou Fèy. Gade moun pa ka travèse Matisan depi konbyen ane? Pou di m ke gouvènman an pa ka rezoud li? Se paske gouvènman an mete ansanm avèk kominote entènasyonal la pou yo jwe foutbòl avèk pèp ayisyen an. Reveye nou! Reveye nou, chache yon solisyon. Yon solisyon nèg nwè. Blan pap ladan l. Pa ret tann blan an. Pa ret tann gouvènman ayisyen, yo pa ladan l. Ce sont des patripòch ke yo ye, yo pa patriyòt. Sa n ap pale an, nou vle chache solisyon an. Mwen te vini avèk yon solisyon, mwen bay li deja. Mwen jwenn anpil kòmantè, m jwenn anpil moun ki apresye l, m gen anpil moun ki kòmante sou li, m gen anpil moun ki kritike l, men li pa ase. Mwen vle plis kritik, mwen vle plis apresyasyon pou nou konprann se pa sa sèlman, se pou nou vini avèk pwòp solisyon nou, lèfini pou nou debat, pou nou jwenn yon solisyon final. Yon solisyon nèg nwè final. Fòk nou pa pè di l. Pa ret tann. Gad jan André Michel ki te bò kot pèp, kounye an ki nan gouvènman, se te li menm ki te tou wouj dèyè Jovenel. Sitèlman li pa t vle wè Jovenel, li sou beton 24 sou 24. Kounye an, li pa vle pèp lan pran beton paske l nan gouvènman. Mwen konprann li nan gouvènman. Li di l tou, li nan lòt kan, kisa nou ta vle l fè? Li pa ta ka mande pèp lan pou revòlte kont gouvènman ke li an, yon kote l ap souse. Men nou menm misye te jwe avè nou, ki pran nou, li fè tout tenten avè nou. Nou rete konsa n ap gade l, lè nou wè l kisa nou fè, se pran ti chèz voye dèyè l, oubyen pran ti wòch voye dèyè l, oubyen pran ti fèy voye dèyè l. Nou wè jan nou sòt, nou egare, nou sòt. Se fèy, kout fèy bwa nou wè pou n ta ba li. Men ti malere k pa bon an, ti malere ki pye sal lan, nou di li nan gang, nou di se sesi li ye, nou pran manchèt, nou ba l bwa kale. Men gran nèg lan nou pa ka ba l bwa kale. Nèg k ap jwe foutbòl avè nou an, nou pa ka ba l bwa kale. Si w kapab jwenn li, e pa di m nou pa ka jwenn li, si w kapab jwenn li pou voye fèy bwa sou li. Ou kapab jwenn li tou pou ba l bwa kale. Poukisa w pa ka ba l bwa kale? Mwen menm mwen di pou ki rezon, se paske nou sòt, se paske nou egare. Li lè pou nou reveye. Lè an rive, nou dwe reveye, nou dwe pran destine nou an men. Nèg nwè ayisyen nou dwe pran destine nou an men. Paske kominote entènasyonal lan, li p ap ede nou, blan an p ap ede nou, gouvènman ayisyen an p ap ede nou. Nou lage pou kont nou. Nou lage pou kont nou. Nou konn sa pou nou fè. Pou nou rezoud pwoblèm nan, nou konn sa pou nou fè. Nou pa bezwen se mwen menm pou ki di nou sa pou nou fè. Nou pa bezwen ke tann se Joseph pou ki di nou sa pou nou fè. Nou pa bezwen tann se Pierrot pou ki di nou sa pou nou fè. Nou konn sa pou nou fè pou n soti lan pwoblèm nan. Kòmanse genyen konsyans. Nou san konsyans. Sa fè lapèn. Men mwen konnen yon jou, menm si se pa koulye a, nou gen pou nou reveye, pou nou pran destine nou an men. Mèsi byen. Non mwen se Frantz Torchon. A la pwochèn.